15 old. Dola. E kon si ou vle kraze peyi a, sa se ou menm ki konnen. Ebyen nan sans sa, Louis Gérard Gilles pap fè yon pa, Emmanuel Vertilaire ki reprezante pa pitit pèp la ki rele Moïse Jean Charles, ebyen nan sans sa nou fè yon sèl a Moïse Jean Charles pou nou gade si n ap sove pèp la, si n ap sove peyi a, se sa k fè lajounen jodi a la. Pa gen kè sote, pa gen kè sote. Jodi a nou tout konstate, pa gen kè sote. Paske batay peyi a rete batay peyi. Anperè Kadjafrika, Anperè Kadjafrika avèk nou, se batay peyi, ebyen nou di Caricom, nou di Caricom, pa gen wout pa bwa, tou le 3 konseye sa yo ap rete nan plas yo, retire konseye yo, se retire pèp la. Si nou bezwen retire pèp la nan gouvènman, se retire konseye Moïse Jean Charles mete a, se retire ki se Emmanuel Vertilaire, se retire Speed Augustin, se retire tou Louis Gérard Gilles. Si w bezwen retire pèp la, retire 3 moun sa yo. E yo pap ka retire Doktè Louis Gérard Gilles, paske Doktè Louis Gérard Gilles li menm se moun ki renmen pèp, ki renmen popilasyon. N ap di sa, n ap mande ansanm avèk PM Garry Conille, pito l ta retwouve jwenn Doktè Louis Gérard Gilles ansanm avèk nou CPT yo, pou nou kapab retire peyi Dayiti nan sa l ye a. Jounen jodi a, Ayiti rive nan yon kalfou, kote ke gen twòp san k ap koule, gen twòp frè nou k ap mouri, gen twòp moun k ap disparèt. Se pa le moman pou nou menm n ap fè divèsyon, pou n ap mete po fig anba pye lòt, pou nou wè ki, pou nou kraze lòt. E jodi a, si CPT a kraze, mèdi doktè, nou mèdi Garry Conille p ap la. Paske se gras a CPT a ki fè nou gen Garry Conille. Anndan peyi an, nou menm n ap batay pou doktè Louis Gérard Gilles ansanm avèk lòt 3 lòt manm yo. N ap mande pou tout moun ki nan peyi a pou nou mete tèt nou ansanm pou nou retire Ayiti nan sa l ye a. E m ta renmen militan Channmas yo resezi yo tou. Paske 1000 goud, 2000 goud p ap itil nou anyen. Ann wè kijan nou ka jwenn yon pòs direksyon jeneral, gen majistra pou nou wè kijan nou kapab entegre tèt nou, pou nou mete tèt nou nan sa nou ye. Mèsi Laprès.